Good morning, good afternoon. Bon solèy, bon Lanjelis. Nenpòt lè w ap gade videyo sa la. Avèk anpil lapenn, anpil chagren nan kè m, ke m vini fè videyo sa la, ke m santi, antanke yon Ayisyèn, natif natal, yon imigran, pou mwen, ke m ka di m beni, lè m te vini sou rezidans manman m, m pa t konnen enpe de sitiyasyon. M kwè epòk lè m vin isit nan 30 jou ke m gentan gen rezidans mwen. M wè gen de bagay k ap rive nan moman sa la, ki pa fè byen, ki pa pote fri pou nou. M ap gade ke pandan TikTok la vin reouvri back, malgre li te fèmen, m panse anpil moun vin pa gen privilèj pou yo vin ladan l ankò, sitou si w te gentan delete app lan. Lè m vin nan TikTok, TikTok so dry. M pa wè Ayisyen m yo. M ap fè nou konnen ke bagay la pa dous pou nou tout. Kèlkeswa moun li an, li pa fè byen. Li fè pè anpil. Li fè pè. But, mesaj mwen pou nou jodi an, m vle fè nou konnen ke nou pa sèl moun k ap sibi nan sitiyasyon, gen anpil moun. Anpil prekosyon m vle pou nou pran pandan nou deyò a, pandan nou nan lari an. Paske nou pa janm konnen kijan sa ka ye, kijan sa ka rive. Ok? So, se mèt kò ki veye kò. An menm tan tou, m pa vle pou n ap viv avèk strès. M pa vle pou n ap viv, se kòmsi nou pa viv. Nou toutan mawonyen. Kè nou pa kontan, kè nou bouche, nou p ap menm manje, nou ka menm malad menm. M konnen se yon sikonstans, se yon sitiyasyon. Tout sa k te kòmanse, fò l fini. Tè a te bati, li ta rive fini. Gè mondyal te kòmanse, li te arive gen yon fen kèlkonk. Ayisyen gen yon pwovèb ki di w, pa gen drapo ki monte ki pa desann. Pa pou otan m pa vle pou pèsonn pa di, oh ya, kouraj w ap ban mwen la. Of course se kouraj m ap ban nou. M ap bay tèt mwen kouraj tou. M ap bay moun lakay mwen yo kouraj. Paske pwogram Biden pi fò nan nou benefisye ladan l. M genyen pwòp fanmi pa m pwòch mwen ki gen plis ke 3 zan ap tann entèvyou nan imigrasyon pou vini isit avèk rezidans, or vin tann rezidans isi kèlkonk. Avèk de pwogram Biden nan, nou arive wè fanmi sa yo. Se chak jou m ap di Granmèt la mèsi e pwogram Biden sa fè pou nou. Mwen bezwen fè nou konnen, pandan nou genyen TPS la, nou tout moun konnen se yon sòt de papye ki nan men w ki tanporè. Menm si ke Biden te toujou nan pouvwa a, se yon bagay ou konnen byen, ou toujou ap renew chak kèlke mwa or chak ane kèlkonk. An menm tan tou, m pa vle pou nou met nan tèt nou ke nou ilegal nan peyi a. Nou gen yon bagay nan men nou ki kenbe nou tanporè. Nou pa twò ilegal, like tankou pou n ap kache pou enpe de seri de bagay, avèk TPS la n ap mawon, nou pa menm vle al travay. Make sure, lè nou nan lari a nou pran anpil prekosyon. Pa fouye bouch nou nan koze moun, pa fè diskisyon, pa antre nan pawòl, menm si yon moun k ap pale avè nou, mhm, mhm. Lè n ap achte, make sure nou pran resi, ok? Paske isit, pi fò kote toujou ap mande w, ou vle resi? Yes! M vle resi. Menm si w pa t konprann kesyon yo poze w la, depi yo pa ba w resi, di receipt, receipt! Sa nou ka di, y ap gentan konprann sa nou vle di a. Mande resi. Pa deplase si nou pa gen resi nan achte yon bagay. Paske bagay mesye sa yo rele dan santi an, nou tande sa l di, nou tande deklarasyon l te fè. Pa fè bagay nou pa ta sipoze fè. Pi souvan mwen m ap di nou sa, moun ki plis nan pwoblèm pi fò se moun ki vin isit nan pwogram Biden nan sitou, ki pa fè respè yo, ki fè anpil bagay ki pa nòmal, pi fò se moun sa yo ki se yon threat pou peyi a. Ou se yon sin wouj pou peyi a. E menm si se Ayiti ou ye, right? Gen de bagay ou fè, ou se yon move sinyal pou peyi a, ou se yon move je. So, moun sa yo vrèman vre, 99 pousan, Leta p ap kenbe yo. Imajine ou vini nan pwogram Biden. Konbyen tan pwogram Biden nan gen? 2 zan, m te ka di. Pou gentan fè bagay ou pa ta sipoze fè. So, kisa w espere? E peyi a nou konnen l gen mèt, peyi a se yon peyi ki gen anpil lòd ladan l, ki gen anpil lwa. M pa bay di avè 100 pousan ou pral swiv, ou ka swiv lwa sa yo, men ou fè tout mwayen posib, gen kèk bagay ou pa rantre nan yo, ki pa pou ou. Poze de kesyon, chèche moun ki gen konesans, ki pa gen plis konesans ke nou pou nou poze kesyon, Pa rete mare, pa rete tande moun lakay ou sèlman. Kesyon, poze de kesyon, sitou moun ki nan pati domèn sa yo, lwa sa yo, rele yo. E gen anpil moun deyò a k ap ba w enfòmasyon. Bon moun wi, m pa di nenpòt moun non, pou free. Ou pa oblije peye yon frè pou yo ba w enfòmasyon. Pran enfòmasyon toutan nou kapab. Fè rechèch pa nou tou. Gen rechèch ki an kreyòl. Se radyo bouch sèlman k ap di nou yon seri bagay ki pou fè nou rete sou kè sote. Konnen lwa w. Se fè devwa w. Epi tou, toujou make sure nou mache kòrèk. Toujou gen ID w avèk ou epi papye TPS ou an. Si w pa ka sòti papye TPS lan, fè fotokopi li pou genyen nan valiz ou, mesyedam. M kwè depi anpil k ap ekspire lòt ane, 2026, mesye sa jan l vini an, li ka deside pou l koupe l avan lè. Fè tout sa nou kapab, fè tout mwayen posib nou kapab pou nou ka jwenn yon lòt bagay si ke nou poko prepare pou nou tounen lakay. Pa egzanp, azil. Nou ka fil azil nou. M konn y ap mande milyon lajan pou azil. Fè mesaj lan pase an menm tan. Mwen ap fè aplikasyon azil. Si yon moun bezwen enfòmasyon, ou bezwen fè aplikasyon, ou ka kontakte m, poze m de kesyon kèlkonk. Atansyon, m pa imigrasyon, m pa travay pou imigrasyon. M gen konesans, dapre konesans mwen, nan pe de se bagay ke ou pa bezwen pratike lwa sa pou fè yo, paske se mwen menm ki fè TPS pou moun lakay mwen. Se mesaj mwen pou nou, frè m, sè m yo, zansèt mwen yo, tout moun ki te vini isit nan Biden, Meksik, Brezil, kèlkeswa kote ou te sòti, ou just gen yon TPS nan men. Mwen vin pote mesaj sa pou nou, pou m di nou pran kouraj. Ok? Nou nan batay la ansanm. Fè respè nou. Konn kisa n ap di. Pa sòti pou san bezwen. Pa kouri bay moun repons. Lè yon moun di yon bagay, ou pa konprann, poze kesyon. Pa kouri di ou te konprann. Rele moun ki fè imigrasyon, ki gen enfòmasyon, poze kesyon. Chèche avoka ou konnen kèlkonk oubyen avè w, poze de kesyon. Ankò gen anpil moun ki la pou sa k ap ba w enfòmasyon free. Ou pa bezwen peye yon dola. Fè tout sa nou kapab fè nan fason pa nou pou nou wè si nou ka rete nan peyi an, pou nou ka ede tèt nou, pou nou ka ede lakay. Ok? Paske mwen menm ki gen yon papye natiralizasyon, m ap di nou sa, yo. M pa gen pou m rete nan Etazini pou tout vi m. M gen lakay mwen pou m retounen back. M gen lakay mwen pou m bati. Nou wè jan bagay yo ye, sa vle di ke nou pa konn ki jan sa prale, ki sa k pral pase. Pa chèche ke yo voye nou tounen back lakay de bra pandye. Lè nou rive se mande n ap isit ankò n ap rele pou nou mande. Fè anpil prekosyon, mesye dam. Si nou gen bank account, moun lakay nou yo, ke nou byen nou fè konfyans, make sure nou mete non yo sou account nou. Nan account la ki ka gen aksè, menm ki tou la, ki tou pa la, yo ka gen aksè nan account la. Ka gen yon saving, ka gen yon account envestisman, ke nou konnen chak nou touche, nou pran 20 dola ou 30 dola, nou voye nan account sa, ki ka fè pitit pou nou, ki ka ban nou 5 dola back, ki ka ban nou 10 dola back. Nou konnen se yon kòb ke n ap rasanble, a nenpòt moman, ou ka retire kòb sa. M toujou ap fè rechèch paske m gen moun lakay mwen ki te vin nan Biden tou. Fò m fè rechèch pou m konnen kisa m ka edike yo, kijan m ka pale avè yo. E te yon tè ou ka achte nan peyi w, yon biznis ou ka bay yon moun fè pou ou, te de twa bwat ou ka voye fè sa. E te yon chan kay ou ka bati, tout sa w kapab voye fè nan peyi w. Peyi moun pa peyi m. Peyi moun pa peyi m. An menm tan tou, rete pozitif. Ou ka wè ke mesye a fè sa, se poutan se epanye l ap panye nou de malè ki ka pral rive oubyen kèk bagay ki pral pase. Nou ka pa wè l kounye a, nou ka pa konprann ni. Epi demen, se lè sa nou pral di mèsi. Men, si pou m kite, se mwen pou deside pou m tounen back lakay anm. Se mwen ki pou deside m di li lè pou m tounen back lakay mwen. Se pa yon fòs moun ki pou repouse do m. Se pa yon moun ki pou di m li lè pou m retounen. M te konn poukisa m te pati. M ap pran desizyon m ap retounen back lakay anm. Paske lakay anm fè pou mwen, lakay mwen toujou la. Are you a little nervous this morning? See? Do you understand what these proceedings here in court are all about? You know what a lawyer is? No? you have a lawyer? No? Sophia, good morning. Are you a little nervous this morning? Sí. Sí? You know what a lawyer is? No. No? Do you have a lawyer? Sí. Fè sa n sipoze fè pou nou pa fè sa n pa vle fè pou tout vi nou. Menm jan n ap edike tèt nou an, make sure nou edike timoun yo tou. Pa vin di timoun sa yo twò piti, kisa yo pral konprann de sa, kisa yo pral aprann. Nou edike ase. Fè timoun yo konprann. M konnen Ayisyen nou ye, nou entèlijan, nou gen konesans. Pa kite moun fè tèt nou cho, pa kite moun fè nou fou, pa gen dwa pou viv. Ou gen yon bout papye nan men w, menm si se tanporè li ye, ou pa ilegal. Konnen sa. This is your girl Eve. N a wè nan lòt videyo.